Alo, alo, bonswa tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Jodi an 18 out, nou gen enfòmasyon ke nou ta renmen pataje avèk ou ke imigrasyon fenk lage detay oryantasyon kòman ke yo pral pedale avèk dosye rezidans ke moun gen pou ranpli. Nou konnen ke nou pale de sa an avan deja, men jodi an, yo lage manman detay lan ki pral eksplike kòman yon ofisye pral fè detèminasyon sou yon dosye rezidans apre 18 septanm si ke yo twouve oubyen yo panse ke ou menm ou kapab yon chay, ou kapab yon fado pou gouvènman ameriken an. So, mwen pral bay ti enfòmasyon sa yo, mwen ta renmen ke ou pataje, tapote, fè zanmi w konnen ke avoka pèp la la, ke nou pral ba nou enfòmasyon. Jodi a, mwen South Carolina. Mwen fenk soti nan yon randevou imigrasyon ansanm avèk yon kliyan. So, anpil fatig, anpil pale anpil, men Bondye fè gras. Nou te pase yon bon randevou jodi an, e m kapab di w ofisye an te vrèman nice. Paske dosye sa, ankò se yon dosye ki te yon jan konplike. Anpil fwa nou gen dwa wè ke mwen di nou dosye yo konplike. M pa konnen, but m renmen lè dosye yo konplike. So pou m kapab rantre nan detay dosye yo, pou m wè kòman ke nou kapab fè agiman, kòman nou kapab soti. M panse sa se pati ki bèl nan pwosè lalwa, lè ke genyen lwa tout bon vre, e ke genyen moun k ap swiv lwa a. So, nòmalman nou deja konnen si se just regular dosye, li gen dwa parèt senp. Ya, mwen pa gen pwoblèm, m ap ede avèk sa. Men lè dosye yon ti jan konplèks, lè bagay yon jan difisil, m renmen pou m ap panse hors de sa ke petèt ki gen dwa parèt nan dosye a, fè de agiman. Ebyen, jodi an, se te yon dosye mari avèk madanm. Kote ke nan kòmansman dosye a, bagay yo te yon jan antremele, but kliyan yo gen dwa di w, nou te prepare yo ase byen pou kesyon ke m panse ofisye a t ap mande yo. Pa gen yon kesyon ke ofisye a mande jodi an ke nou pa t diskite avèk li. Anpil, anpil preparasyon. E sa se yon dosye ke m fè 3 preparasyon avèk kliyan. Paske toutan m poko fin si ke kliyan an kòrèk, ebyen nou pa pral lage kò nou konsa devan moun yo. So, jodi a nou t ale nan randevou an. You know, ofisye a te mande yo anpil kesyon, m panse ke yo te reponn byen. Gen kèk ti kote yo fè ti erè, men pa twò grav. E osi yon bwavo pou entèpretè Mariela Henry, ki te asiste nou. Li te fè yon trè, trè, trè bon travay. Trè bon travay. Mèsi anpil. Mwen toujou renmen lè ke mwen genyen entèpretè ki konprann, ki konn sa sa vle di tradwi, e ki tradwi byen, e osi kote ke kliyan ap vin pale twòp, gen de lè m te oblije di ofisye a ban m yon ti moman pou mwen kapab di kliyan mwen pou l reponn a la kesyon, se pa detay m mande nou, se reponn a la kesyon, e gen kote ke bagay yo pa t fin klè, m santi bagay yo pa fin klè pou ofisye a, m te oblije mande kèk kesyon. M te oblije di ofisye a ban m de twa kesyon pou m ka make sure ke bagay yo klè, e ofisye an di l ap fin finalize tout papye yo, nan 30 jou nou sipoze jwenn rezidans. Rezidans nan wè yo! N ap jwenn rezidans! N ap jwenn rezidans! So, se sa ke nou renmen. Nou renmen lè ke yo pale ke dosye a finalize. Epi, ou konnen sitou nan moman sa, gen anpil strès, gen anpil tèt chaje. Kliyan mwen te vrèman strese e daprè sa ou fin deside a la, monchè, se kè kontan. Bon, monchè, kliyan sa a, aswè a, y ap jere youn ak lòt. Y ap jere youn avèk lòt, rezidans tonbe, e se te yon moman ki te trè emosyonèl tou. So, mwen kontan, mwen kontan pou kliyan. E si ou menm ou gen yon dosye imigrasyon, pa sèlman rezidans, dosye rezidans, dosye azil, oubyen petèt ou gen dwa viktim de yon krim, ou gen dwa nan yon relasyon ke yo abize ou, oubyen, you know, ou gen dwa gen yon lòt dosye ke ou ta renmen, petèt, you know, anplwaye ou ta renmen aplike pou ou menm, patwon an ta renmen ede w. So, diferan tip de dosye imigrasyon, m ta swete ke ou rele ofis nou nan 770 302 1485, 770 302 1485, pou nou kapab ede ou avèk dosye ou, kenenpòt kote ou ye Ozetazini. Wi, nou gen ofis nou nan Orlando, Florida, Atlanta, Georgia, Indianapolis, Indiana, men nou ede ou kenenpòt kote ou ye Ozetazini. Paske jodi a la mwen South Carolina, nan semèn nan la mwen gen pou m al nan lòt state ankò. Ooh, vwayaj yo anpil, fatig. Men nou oblije, nou oblije paske gen de dosye si ke ou pa gon bon avoka, si w pa byen prepare pou dosye a, ebyen ou kapab bay legen. E m pa dakò sa. Sitou nan moman difisil sa, pa gen bay legen ditou. So, ann nou rantre nan detay zafè imigrasyon rezidans. Now, nou konnen ke 18 septanm, si Dye ve, ebyen, gen yon lòt apwòch ke yo pral itilize a moun ki ap aplike pou rezidans. Now, ou konnen lè w aplike pou rezidans, fò w montre ke ou te rantre legal nan peyi an, fò ke ou gen yon moun, oubyen ou gen yon baz, yon petisyon, ki ap sponsorize pou kapab gen rezidans lan, fò viza ou disponib, epi fò ke ou pa inadmisib, ki vle di fò w pa gon bagay ki bloke daprè lalwa ki fè ke w pa ka jwenn rezidans lan. Ebyen, yo mete, kounye a la, administrasyon sa mete ke yo gen dwa, menm si ou ranpli tout kritè ki genyen pou jwenn rezidans isi Ozetazini, ebyen, gen yon kritè si ofisye a nan diskresyon pa li, li twouve ke ou menm ou kapab yon chay, ou kapab yon fado pou gouvèneman ameriken an, ebyen, li gen dwa pa ba ou rezidans lan. Sa, se gwo koze. Now, genyen moun ki gen dwa panse se yon nouvo lwa, se pa yon nouvo lwa l te ye. In fact, lè administrasyon Trump lan te la deja, yo te vini avèk bagay sa, yo te gon vye fòm ke yo te gen. Bon, m te rayi fòm sa anpil! E m te trè kontan lè fòm sa pa t la ankò. Men, pa gen fòm nan jodi an la, men yo vini avèk menm baz lwa. Sa sa vle di? Ki vle di ke yon moun ki aplike pou rezidans, apre ou fin montre ke ou satisfè tout kritè yo, ebyen gen yon lòt kritè ke ou bezwen satisfè, ou bezwen montre ke ou p ap yon chay, ou p ap yon fado pou gouvènman ameriken an. E ofisye a pral analize pou li wè si ke ou p ap chay pou gouvènman an. Kòman yo pral fè analizasyon sa? Alò, zanmi, m pa ta vle ke ou panse ke se sèlman paske ou te pran èd leta. Sa se yonn. Si ke ou te pran. Ala koze mezanmi wo, y ap rele m. So, either way, si ke ou kapab, ou te pran petèt food stamp, ou te pran 10F, cash assistance, oubyen ou te pran èd nan men leta, petèt ki ede ou ansanm avèk kay, oubyen petèt ou menm ou te gen dwa yon moun ki te malad, ki te nan yon enstitisyon ke gouvèneman an t ap ede peye, ebyen, sa kapab yonn nan blokaj yo. Men, m ta renmen nou klè. M pa ta panse ke, m pa vle ke nou panse, just paske w te gen sa yo, ke ou pa ka aplike pou rezidans. Non, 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 non. S on balans ke li ye. Mwen vle nou konprann li, epi pou nou konnen kòman pou nou kapab balanse nou, kòman pou nou kapab fè agiman, pou nou ka pwouve ke nou pa yon fado pou gouvèneman an, men sèlman ke w te gen li p ap yon pwoblèm pou sa, w ap bezwen pou esplike plis, w ap bezwen pou ba yo plis prèv. Se sa ke li mande. Men an jeneral, administrasyon an kounye a la, se pa la kesyon ke ou ranpli pou rezidans lan, ou gen yon moun pou sponsorize ou, epi ou panse ke tout bagay oke, ou pral jwenn rezidans lan. Ebyen, si w te konn pran kòb nan men gouvèneman an, ou te konn pran, yo te konn ede ou ansanm avèk food stamp pou w achte manje, yo te konn ede ou ansanm avèk petèt Medicaid, petèt timoun ou te gen dwa, ann di timoun nan ap ranpli pou rezidans tou, petèt timoun sa a te konn genyen asirans sante, kote ke gouvèneman an te sponsorize, ebyen, tout sa yo kapab ede, e menm moun ki te jwenn èd finansyè pou lekòl, pou kolèj. Sa ka osi yonn nan faktè yo ke yo analize. Ankò zanmi m, m pa vle ke nou di, bon, m pa pran financial aid paske sa fè m pa gen rezidans. Nou gran timoun, nou swiv avoka pèp la, gon jan w sipoze ye. So, li ap yon faktè ke yo pral konsidere lè y ap ba ou rezidans. Kounye a la, yon aplikasyon rezidans ki nan men yo avan 18 septanm, yo pa konsidere faktè sa a ditou. Men apre jou 18 septanm nan, yon mwa de jodi a, si w voye yon aplikasyon rezidans ba yo menm, ebyen sa se yon faktè ke yo pral konsidere. E kòman yo pral konsidere sa? Pa sèlman ke ou te konn resevwa èd nan men gouvèneman, alò, m pa bay tèt mwen twòp pwoblèm pou sa, m konnen anpil nan zanmi ayisyen nou yo, nou pa t janm renmen resevwa èd nan men gouvèneman anyway. So, sa pa sipoze afekte nou twòp paske gen anpil nan nou menm ki pa t pran anyen nan men gouvènman. M sonje sa se yonn nan bagay papa m di m, depi lè nou vini isi Ozetazini, li di, l ap travay, granmoun nan ap travay de djòb, li pa dòmi, li di li pa pran yon goud nan men gouvèneman. Li tire djakèt li, manch chemiz li pou l travay, pou l fè travay di, pou l pa pran kòb. E m konnen se konsa anpil nan zanmi mwen yo ye. So, pran èd lan pa yon pwoblèm. But menm si w te pran èd lan, ou koupe èd lan, sa se yon faktè ke li ye. E menm si w ta bezwen èd lan, then, you know, avan yo rive nan pwosè rezidans lan, ou kapab koupe ni, oubyen ou kapab esplike si se yon bagay ke w pran yon èd tanporèman, ke ou kapab esplike se yon bagay tanporè li ye. So, an jeneral, m pa ta renmen ke nou panse ke tout èd yo fin finalize, ke nou p ap kapab ede nan sans sa, men w ap kapab still balanse ansanm avèk pwosesis sa. Mezanmi, bagay yo anpil e mwen ta renmen ke nou menm nou konprann kòman bagay yo ye. So, yon moun nan moman sa ki ap ranpli pou rezidans, ebyen, moun sa yo pwal gade faktè, premyèman, laj moun nan, ok? So, ki vle di yo pral bezwen gade ki laj ke moun sa genyen, ki sante, nivo sante moun sa, ok? Ki baz fanmi ni, èske se yon moun ki marye, èske l genyen lòt moun, mari, madanm, pitit, yo pral osi analize sa. E osi gen lòt faktè ke tou yo pral analize pou kapab make sure ke ou menm ou pap yon fado pou yo menm, yo pral gade pou yo wè edikasyon ou, èske ou genyen okenn skills, èske ou genyen okenn jan ke ou kapab pwouve ke ou menm se yon moun ki pral degaje w nan peyi an, ke ou pap yon fado ankò. So, tout tip de bagay sa yo, yo pral gade. E yon bagay ki osi enpòtan, se pa paske kounye a la yo pral di si yon moun gen 70 an, li retrete ke li pap gen rezidans. Men si moun nan gen 70 an, li retrete, ebyen yo bezwen fè si ke gen moun nan k ap sponsorize l lan, fè ase de kòb, ke moun nan kapab toujou kontinye, kapab ede ni, ke ankò li pap yon fado pou gouvèneman an. Yo pral bezwen gade ankò, lè w gade nan edikasyon, petèt yon moun ki, you know, ki gen yon bachelor degree, yon moun ki genyen, ki al lekòl, ki genyen yon trade, ki genyen yon bagay ke yo kapab fè pou yo fè kòb, sa yo se pozitif ke yo ye. Yon moun ki malad kapab yon bagay negatif, men sa pa vle di paske w malad, yo p ap ba w rezidans lan. Li sèlman bezwen wè, ok, ou gen dwa malad, men ou gen dwa genyen mari w, gen fanmi w k ap travay, ki ba ou asirans, ki p ap yon pwoblèm pou sa, so li pa yon pwoblèm pou sa. Men si se ou menm se yon moun ki depann de yon enstitisyon, so sa kapab yon bagay ki negatif. Yo pral gade tou, èske ou menm se yon moun ke ki ap travay, petèt gen dwa gen moun nan ki pa travay. Ou gen dwa gen yon long peryòd de tan ke ou pa travay. So yo ka bezwen konnen pou ki rezon ke ou pa travay. Petèt ou gen dwa pa t gen papye ki fè ou pa travay. So sa pa ka itilize kont ou menm. Yo gen dwa bezwen konnen ke èske ou menm, ou konnen gen de moun, menm si yo gen papye travay yo, monchè, yo pa renmen travay. Gen gason k pa renmen travay. Ebyen, yo pa nan rezidans. Non, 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 non. So, ou bezwen ka travay, gen abilite e vle travay. Si gen yon bagay, ann di pa egzanp, yon moun ke se nan Section 8, ki vle di ke se gouvènman ki ba w kay pou w rete, ou gen 5 an, 10 an depi w rete nan kay gouvèneman, and then kounye a la yo bezwen konnen egzakteman kòman w pral degaje w, kòman ke w pa pral rete sou do gouvèneman an. Èske w konprann? Now, sa se pou moun nan ki pral pran rezidans lan. Pa nesesèman pou moun nan k ap bay li. Men ankò, si yon moun, ann di ke mwen menm mwen marye, epi mari mwen se nan bagay gouvèneman li ye, nan kay gouvèneman, se gouvènman k ap bay kòb, so, yo pral bezwen konnen, w a pral ban m rezidans, kòman w a pral ban m rezidans lan, kòman ke ou pral sipòte mwen. Èske w konprann? Men petèt mwen gen dwa pwouve ke menm lè ke li te nan bagay gouvènman, li pa nan gouvènman, li pa nan kay gouvènman ankò. Maybe ke nou genyen biznis, nou genyen travay, nou genyen anpil lòt bagay ke nou kapab pwouve. Petèt nou gen dwa vin kounye a la, nou gentan achte yon kay. So, lè w achte yon kay, sa osi se yon bagay pozitif li ye. Yo pral gade pou yo wè ki asset, ki vle di byen ke w genyen isi Ozetazini, you know, petèt kòb ke w gen dwa genyen nan kont ou, envèsman ke w kapab genyen, petèt si w gon kay, equity, lajan ke kay la vo, sa kapab osi ede ladan ni, petèt ou gen dwa gen machin ke ki genyen valè, ke yo gen dwa itilize li. So ki vle di ke se pa yon bagay ke yo pral verifye, ke yo pral gade, men se tout an totalite sikonstans lan ke yo pral gade pou yo wè si ou menm ou pap yon fado. Nan ankò, li pou tout moun ki aplike pou rezidans, ke se madanm ou ki aplike pou ou, ke moun nan sitwayen ameriken, ke li genyen rezidans, ke se yon frè, yon sè, ebyen, li pou ou menm. Moun ki pap ladan l, ke yo pap konsidere sa pou yo menm, tankou ann di si ke ou te aplike pou azil, yo ba w azil, kounye a la w ap fè rezidans ou anba azil la. So, si w ap fè rezidans ou anba azil lan, ebyen, lwa sa pa pou ou menm. Oubyen tou, si ke ou aplike pou VAWA, ki vle di ou menm se yon viktim de domestic violence ke ou ye, epi yo apwouve petisyon I-360 sa, kounye a la w ap fè ajisteman estati an, lwa sa, li pa aplike pou ou menm, menm si ke ou te pran, petèt ou te pran èd nan men gouvèneman dans le passé, ebyen nou kapab fè agiman pou nou montre petèt ou gen dwa pran èd lan, se paske ou yon viktim de yon krim, ou yon viktim de domestic violence, ebyen ou oblije pran èd sa pou kapab ede w tanporèman. So, sa pap yon pwoblèm. Si ke rezidans lan se anba VAWA, si ke rezidans lan se yon viktim de krim ke ou ye, epi w ap jwenn rezidans anba li, oubyen anba viza T ke w ap jwenn li, kote yo gen dwa te abize w, trafike w, fè w tounen yon esklav, nan sans sa. So, si w ap pran rezidans lan anba baz sa yo, ebyen, zafè ke pou yo mande w si w te konn pran èd gouvèneman, li pa aplike a ou menm. Men tout lòt moun yo, li aplike a nou menm. So, nou vle fè si e sèten ke nou ranpli devwa nou e ke si nou ta pran èd gouvèneman yo, nou kapab kanpe yo. Ok, so nou gentan kanpe ni, n ap bezwen prèv ki montre ke nou kanpe ni. E petèt nou ka bezwen eksplikasyon pou nou montre moun yo poukisa ke nou te pran èd lan, kisa k te pase, paske se yon balans ke li ye, se diferan faktè ke yo ap itilize. So se pa yon bagay sèlman. Gen moun ki pa t janm pran èd nan men gouvèneman, ke yo kapab twouve ke ou kapab yon fado pou gouvèneman. Ki vle di ke yo pral gade pou yo wè sitiyasyon ou, pou yo kapab detèmine ni. So, m pa vle ou panse ke se sèl si ou te pran èd nan men gouvèneman an, l ap yon pwoblèm pou ou menm. Menm si ou pa t pran èd nan gouvèneman an, ebyen kounye a la, avèk nouvo lwa ke yo pral gade laj ou, edikasyon ou, stati fanmi ou, stati sante ou, nivo sante ou, ke yo pral gade travay si w ap travay, nivo edikasyon ou, ke yo pral gade tout sa yo an jeneral, pou yo kapab wè si ke ou pa yon pwoblèm. Ki vle di kounye a la, lè n ap ranpli aplikasyon rezidans yo, so nou pral bezwen pou nou gentan atake sa depi an avans. Pou mwen menm, m pa janm renmen ke se lè m ale devan jij lan oubyen lè m ale devan ofisye a pou m ap bèkèkè, pou m ap esplike. Depi an avan, yo mande m 5 bagay, m ap ba yo 10. M ap ba yo 7. M ap ba yo plis esplikasyon, plis enfòmasyon pou revize, se dekwa pou yo pa, pou l pa yon pwoblèm. Paske sonje mwen di w ankò, nouvo lwa sa, li bay ofisye a diskresyon. M pa renmen bagay diskresyon sa avèk yon administrasyon ki ap abize moun, avèk anpil rasis ki ap chache pou kraze moun. So, si l genyen diskresyon, ou bezwen pwouve dosye w depi lè w ap voye aplikasyon an. Paske ankò, li pa nesesè ke yo pral mande ou pou bay prèv. So, jan w voye aplikasyon avèk tout prèv lan, ki vle di ou prè pou yo fè desizyon an. Now, kesyon ke w pral mande mwen, Madam Lana, se ke si ke yo twouve ke mwen menm, mwen kapab yon fado pou gouvèneman an, Mèsi anpil, Clèline. Si yo twouve ke mwen kapab yon fado pou gouvèneman an, kisa m ka fè? Si yo twouve w pral yon fado, ebyen, yo gen dwa gen yon waiver pou kapab ranpli pou eksplike rezon, petèt, ki kapab eksplike pou ki rezon w te pran èd lan oubyen pou ki rezon ke sitiyasyon w konnya la konsa, petèt kisa ke w pral fè ke sitiyasyon an pral chanje, ke li pap menm jan ankò. So pou w kapab eksplike pou yo kapab wè si y ap padone sa. Oubyen tou, ofisye a gen dwa mande pou peye yon kosyon, yon bond, pou pwouve ke w ap peye yon montan kòb pou garanti a gouvèneman ke w pa pral pran kòb nan men yo. Èske w konprann? So, ofisye a kapab mande w sa. Now, pou bond nan, mwen vle ke ou klè avè sa, pou bond ke yo pral mande pou peye a, se ofisye a k ap fè diskresyon an. Se ofisye a ki pral, lè l fin revize dosye a, l ap voye yon notis ba ou menm, petèt yon notis avèk entansyon pou yo rejte dosye a, oubyen l ap voye yon notis pou fè w konnen ke daprè sa li revize nan dosye a, li twouve ke tout kritè yo ou jwenn yo, ou satisfè tout kritè yo pou l ba w rezidans lan, sèl sa ke li twouve ki yon pwoblèm, se ke li twouve ke petèt ou menm ou gen dwa vin yon fado pou gouvèneman, ebyen li gen dwa di w ke ou gen dwa aplike pou waiver an, oubyen li gen dwa mande w pou peye yon kosyon, pou bay yon montan pou yon bond, pou w kapab montre gouvèneman ke ou pa pral pran kòb yo, ou pa pral depann de yo menm, ou pa pral al lopital, itilize sèvis yo pou pa peye. Se tip de bagay sa yo y ap chache pou yo montre ke ou p ap fè yo. Now, si ofisye a mande pou peye yon bond, se ofisye a k ap voye rekèt la pou peye l. Se pa ou ki pral mande, di ban m peye yon bond. Non. Se ofisye a ki pral di, m twouve dosye w la, ou kapab peye yon bond. So, lè ofisye a mande w pou peye li, gen yon fòm ke w ap bezwen ranpli pou voye kòb sa a ba yo menm. Ok? Y ap di w konbyen kòb pou bay. Minimòm bond nan se 1000 dola. Minimòm nan se 1000 dola. Maksimòm nan nou pa konnen. Paske yo pral gade pou yo wè, jan y ap kalkile li, se ke pandan 5 an ke w ap genyen rezidans lan, yo bezwen wè konbyen kòb yo ka estime ke ou pral pran nan men gouvèneman, ke w ka pran nan men gouvèneman an. Ann di si yo estime chak ane ke w kapab pran 8000 dola nan men gouvèneman an, lè yo miltipliye sa pa 5, ba ou 40 konbyen mil dola ke yo ka estime ke w ap pran nan men gouvèneman, then lè sa yo gen dwa mande w pou peye yon kosyon ki ka nan montan sa yo, nan mitan, m pa konnen. Pinga nou di avoka pèp la di yo pral mande nou pou nou peye 40 mil dola bond. Non! E pa sa m di w. On egzanp mwen ba ou, se ke yo pral gade konbyen kòb ke ou ka pran epi de sa ke yo pral vini avèk on nimewo. Men minimòm kòb lan se 1000 dola. Maksimòm nou pa konnen. So yo gen dwa di w peye 5000, peye 10 000, m pa konnen. Men se yo menm ki pral di ou. So ou kapab, sa se on lajan ke w ap voye peye a yo menm oubyen ou gen dwa gen nan rele m. Sa se yonn ke ou kapab itilize yon konpani bond. Konpani sa yo se yon konpani ki deja genyen travay avèk gouvèneman, ke gouvèneman sètifye. So yo kapab petèt ba ou lis de konpani yo ki sètifye ke ou menm ou gen dwa peye kòb la avèk konpani an, konpani an ka peye yo. So ki vle di ke ou pral peye konpani an kòb pou li kapab sètifye ke l ap garanti kosyon sa pou ou menm. So, de jan ou ka peye l, ou ka peye l cash oubyen ou kapab gen yon konpayi ki kapab fè li. So, toutan montan kòb la mwens, ou ka peye li, toutan li pli wo, ke ou gen dwa petèt jwenn yon konpayi ki kapab peye l. Lò ke ou genyen kosyon sa a, ou peye a, Montan sa ou peye li, se dekwa pou garanti ke ou pa pral yon fado pou gouvènman an. Si ke pandan 5 an, ou al petèt al mande yo èd, ou fè yon aplikasyon, ebyen ou vyole kondisyon an, ebyen yo gen dwa tou kenbe kòb la. Paske ou vyole kondisyon an. Ok? Sa se pou yon peryòd de 5 an. Se menm jan tou, si pandan 5 an, ou fin fè tout sa w te gen pou fè, ou pa vyole okenn lwa, apre 5 an, ou kapab mande yo pou yo mande w, pou yo ba w kòb ou bak. Ou kapab mande pou yo voye kòb ou bak ankò, sa se yon aplikasyon ke w pral bezwen fè pou voye. Bagay mafya magouy. Y ap chache fè anpil kòb sou imigran nan moman sa. Men, se konsa ke l ye. E osi, lòt jan ke w kapab jwenn kòb ou, si pa egzanp ou vin sitwayen ameriken, ann di w gen dwa marye avè yon sitwayen ameriken, ou gen rezidans ou, apre 3 zan ou toujou avè moun sa, ou ka aplike pou sitwayènte ou, and then ou vin yon sitwayen ameriken, then ou gen dwa mande yo pou yo remèt ou kòb ou back. Paske si w se yon sitwayen ameriken, ou pran èd gouvèneman an, li pa yon pwoblèm. Se ou menm ki bezwen vin gen rezidans ki pran èd gouvèneman an ki yon pwoblèm. Ou konprann? So, gen anpil nan nou menm ki gen dwa di, bon, pitit mwen vle aplike pou mwen menm, men pitit mwen ap resevwa èd gouvèneman, èske l ka aplike? Wi, li ka aplike. Se ou menm, si w ap resevwa èd gouvèneman ki ka yon fado, se sa w bezwen pwouve a. Se pa si petisyonè a ap yon fado pou gouvèneman. Alò, si li menm, li deja ap pran èd gouvèneman, lè w fè aplikasyon, ou bezwen montre ke petèt ou gon lòt moun ki pral sponsorize w. Anhan, ou gon lòt moun ki pral kanpe nan mitan pou ede w avè pwosè a, pou pa vin nan on fado pou gouvèneman. Nou gran timoun, fò n konprann kòman pou nou fè bagay yo. Se tip de bagay sa yo ke w pral montre. Now, ou bezwen osi, gen moun ki ap resevwa SSI, Social Security Benefits, ki ap resevwa Medicare, ebyen moun sa yo, sa yo pa èd ki pral yon fado. Ok? So, si se Social Security Benefits, SSI ke w ap resevwa paske w sou dizabilite, sa p ap yon pwoblèm ki fè ke w p ap ka genyen rezidans lan. Men ankò, kenenpòt èd ke w ap resevwa oubyen kenenpòt nan faktè yo ke yo kapab analize pou w kapab fè sa. Oubyen tou, si ke ou menm ou te aplike pou rezidans lan, epi ou te gon kosyon, ou vin mouri, fanmiy ou gen dwa mande pou yo kapab retounen kòb la. Oubyen tou, ou gen dwa chache yon lòt moun pou sponsorize, pou vin kanpe antanke yon, kòman di, on obligor ki kanpe nan mitan pou kapab repran, pou pran relèv. Ok, ou kapab chache sa tou. But tout sa yo se pou montre w, nan moman sa, bagay yo ekstrèmeman difisil, ke si w ap ranpli pou rezidans, ou bezwen fè atansyon a jan w ranpli aplikasyon an, e osi ou bezwen kapab pwouve ke ou menm se non sèlman ke ou ranpli tout kondisyon yo, men ke ou p ap on fado pou gouvèneman an. Fado a pa sèlman si w te jwenn èd gouvèneman, si w te jwenn èd gouvèneman, koupe èd gouvèneman an, oubyen esplike pou ki rezon ke w te genyen èd gouvèneman an, epi yo kapab balanse. Now, yon moun ki konn gen èd gouvèneman 10, 15 ans de cela, oubyen w gon lontan te w gen èd gouvèneman, ankò, ou pral esplike. So, yo pa pral just di ou gen èd gouvèneman, yo p ap ba w rezidans. Non. Se pa paske w te konn pran food stamp, yo p ap ba w rezidans. Non. Se pa paske nou menm Biden yo, lè nou te rantre, epi yo te ban nou 410 dola, m te di nou pou nou te kite 410 dola moun yo an repo a, nou pa t tande m. Se pa pou sèlman rezon sa ke yo p ap ba ou rezidans lan. Non. Men ou te resevwa kòb lan, yo kapab mande w. Jodi an la, mwen te nan randevou avèk kliyan mwen. Ofisye a mande, èske w te janm resevwa èd gouvèneman? Èske w te janm resevwa food stamp? Èske w te janm resevwa asistans? Repons pa kliyan m nan, se te non. Men pou kounye a la, yo toujou ap mande kesyon sa yo. I gen dwa wi. Ou gen dwa pou kèk gwoup moun, paske an jeneral, lè w te rantre nan peyi an, ke ou te rantre nan baz imanitè a, baz imanitè a te ba ou aksè pou te genyen èd gouvèneman. Yeah, li te ba w aksè. Tankou yon moun ki te rantre sou stati refijye, stati azil, I mean, pa stati azil non, ke w ranpli yon dosye azil e ke ou te rantre sou youn nan parole yo, ebyen, sa se te yon baz ke w te kapab pran èd gouvèneman, ou te kapab pran food stamp, ou te gen dwa pran cash assistance. Ebyen, kounye a la a, now yo pral gade pou yo kapab wè egzakteman, yo ka mande w kesyon de sa, men lalwa te di l. So, si m gon kliyan konsa, m ap prepare yo pou yo menm avèk sa lwa te di nan moman sa ki fè te kliyan te genyen l. Men sa pa kapab yon rezon sèlman ke yo pa genyen ni. So, an jeneral, yo pral gade sa. Now, moun yo ap still bezwen pou yo ranpli fòm 864 lan. Sponsor, w ap still bezwen sponsor. So, ou gen sponsor epi ou gen pou pwouve tout sa yo. Now, pou sponsor yo tou, yo pral osi gade si sponsor a gen ase kòb pou l sponsorize ou, èske l ap sponsorize ou tout bon vre? Like, gen anpil sponsor ke petèt yo deja sponsorize lòt moun. Yo pral gade sa, y ap mete sa an konsiderasyon tou. Ann di si m te deja aplike pou mari m avèk pitit mwen, kounye a la m aplike pou sè m, so yo pral gade pou wè moun sa yo m te deja aplike pou yo, si yo poko sitwayen ameriken, yo still si responsablite mwen, e ke kounye a la m ap aplike pou sè mwen, ebyen mwen bezwen make sure ke mwen fè ase kòb pou m kouvri tout moun yo anba kòb ke mwen fè a. Yo pral gade pou wè si ke, you know, moun k ap sponsorize an, èske se yon moun ki, you know, peye dèt li tou, ni ou menm tou. Ke, pa egzanp, yon moun tankou ou menm ki ap chache pou rezidans, epi w ap mache pran kat, petèt ou pa peye yo, petèt ou genyen, ann di kay, ann di kay ou, bank lan fenk pran kay ou, yo pral gade sou sa, men ankò se pa yon faktè ki pral detèmine ke yo p ap ba w rezidans lan. Se anpil yo bezwen pou yo gade sikonstans ou. So, w ap bezwen pou fè de bon agiman. So, w ap bezwen pou prepare. Se tou. Èske w ap bezwen pou genyen yon avoka pou ede w avèk aplikasyon rezidans ou? Pa nesesèman. Gen de dosye ou gen dwa petèt p ap bezwen yon avoka si w konnen ou konprann, si ka ou pa konplèks, si ke pa genyen twòp bagay ladan li, paske nan moman sa, yo si tèlman ap fè moun abi, se ke ou bezwen byen prepare. Ke se yon avoka k ap prepare ou, ke se ou menm k ap fè li, ou bezwen prepare. E si w pral pran yon avoka tèt chat, ki pa konn sa l ap fè, lave men siye atè. Si ke li p ap kapab konprann pou l fè agiman yo pou ou menm, si ke li p ap kapab chache dokimantasyon pou ede kore dosye w la, ebyen li pa vo di anyen. So, li pral enpòtan, e m ap di nou sa, nou menm ki kliyan mwen oubyen ki vle kliyan mwen, prepare nou. Lè m ap jere dosye sa yo pou nou, m pral mande nou anpil dokimantasyon, anpil prèv ki ka yon ti jan annuiyan. E se sa m toujou di kliyan m yo, se ke nan pwosè ke mwen menm mwen fè, lè m ap voye kenenpòt aplikasyon, m mande anpil prèv. Kliyan yo konn santi yo fristre, yo anmède. Poukisa w bezwen sa a? M gen lòt moun ki ale nan pwosè sa a, yo pa mande yo li. Biznis lòt moun. Men mwen menm, lè m ale devan yon ofisye, m pa vle ofisye mande kesyon. M pa vle ofisye remande plis prèv. Se sa fè ke w wè anpil nan dosye rezidans nou yo, lè nou sot nan randevou, pa gen lakesyon retounen voye prèv ankò. Paske m ranpli yo, m benyen yo. M benyen yo avèk prèv. So ki vle di ke lè yo fin jwenn tout afè yo, nan ki lòt bagay pou yo mande? Se siyen ban m approval. Se pou sa m la. Se rezidans mwen m ap chache. M pa nan kesyon pou m ap nan eksplike. E kote ki genyen yon bagay ki ka yon chòk, ki ka yon pwoblèm, m gentan montre yo men ki pwoblèm ki ka genyen, men ki jan ke nou ap ranje pwoblèm sa, men ki dokimantasyon n ap bay pou pwouve sa. Fè afè w kòrèk. So se sa ke ou pral mande, ou pral bezwen pou kapab fè sa. Moman yo difisil. Toutan administrasyon sa la, y ap pral chache pou yo peze nou, y ap pral chache pou yo fè nou anpil abi. Pa dekouraje, pa kite sa fè ke nou pa chache yon relèv, yon solisyon sou dosye nou. Pa kite sa ditou. Men pran konsèy. Gen anpil nan nou menm, nou pa vle pran konsèy. Nou fè tèt chaje, epi lè nou fini, de pye nou nan grenn soulye. Pito nou fè yon konsiltasyon avèk yon avoka pou nou konprann dosye nou, olye ke nou al fè tèt cho, paske lè ke yon ofisye rejte dosye w, oubyen di w bezwen yon kosyon, oubyen di l twouve w ke li pa ka ba w rezidans lan akoz de sa, lè sa w ap vin rele m, li ka two ta, li ka pi difisil, e l pral chaje w, ou pral depanse anpil kòb. Pa fè travay bouki. Se pou ou chache yon avoka, revize dosye w si w santi ke gen yon konpleksite ladan li, epi menm si w pa prale avèk avoka, men ou jwenn konsèy la kanmenm, ou konn kòman pou w pedale ou kanmenm, so dekwa pou kapab gen, pou dosye w kapab ranje, Oubyen tou, avan w al nan yon randevou, ou kapab pran yon avoka pou revize dosye a pou ou menm pou wè si gen kèk lòt bagay ke w ta sipoze ajoute, menm si w pa bezwen avoka a al avè w nan randevou an jou an, men ou bezwen pou kapab pran kèk konsèy legal pou kapab ede w. Zanmi, enfòmasyon imigrasyon nan moman sa a, yo konplike, se tè glise. Se tè glise li ye kounye a la, yon administrasyon ki pa gen respè pou lalwa, yon administrasyon ki ap abize pèp la anpil. Nan moman sa a, se avèk anpil chagren, ansanm avèk anpil, you know, kè, tèt fè mal ke n ap deal avèk administrasyon sa a. Men nou p ap dekouraje. N ap kontinye goumen pi rèd, n ap kontinye ba nou konsèy, n ap kontinye ede nou nan tout sans ki posib. Si ke nou bezwen ofis nou, rele nou nan 770 302 1485. Nimewo a se 770 302 1485, se nan nimewo sa ou ka rele nou. Si w rele nou ou pa jwenn nou, rele nou ankò. Pa dekouraje, pèp la antrave nan moman sa. E yo bezwen yon kote ke yo kapab ede yo. So pèp la ap rele nou maten, midi e swa. So si w rele nou ou pa jwenn nou, rele nou pita. Rele nou ankò. Voye yon ti mesaj pou mwen nan Messenger. Di avoka Lana rele m, men telefòn mwen. Kite yon mesaj pou nou menm, pou nou kapab rele w. Epi ou menm, lè w jwenn avèk youn nan staff nou yo, pa kenbe yo nan telefòn pou anpil tan. Paske gen anpil nan nou menm, nou kenbe moun nan pou anpil tan tankou se li menm ki pral rezoud pwoblèm nan pou ou. Si se yon konsiltasyon ou bezwen, di w bezwen yon konsiltasyon, fè yo mete konsiltasyon an pou pale avèk youn nan avoka nan kabinè a. Pinga w panse se avè m ou pral pale, m pa ka pale avèk tout kliyan, m pa ka al nan tribinal ak tout kliyan, m pa kapab al nan ofis imigrasyon ak tout kliyan, m pa kapab fè tout. Mwen gen yon kabinè ki ranpli avèk moun ki konpetan ki kapab fè travay la. Men yon bagay ki enpòtan, se ke pa gen dosye ki soti nan kabinè m ke mwen menm pèsonèlman mwen pa revize. Fò m revize l, fò m siyen l, fò m gade pou mwen ki lòt bagay ke n ap ajoute, fò m fè sa. Se travay pa mwen. Se sa fè ke ou gen dwa rele ou p ap pale avè mwen, men mwen sou dosye w. M ap travay sou dosye sa pou ou menm. E si ou gen yon dosye nan kabinè mwen, nan moman difisil sa, ou ta renmen ke pou pale ansanm avèk nou, rele kabinè a, di, ban m yon 10 a 15 minit konsiltasyon avèk avoka mwen. Ok, 10 a 15 minit, ben y ap mete w nan kalandriye pou m pale avè w. Nan moman sa, mwen eseye mete kèk ti tan le dimanch pou m wè si m ke m ka pale avè kliyan yo, paske nou gen anpil kliyan, lè yo pral nan ICE, si w pral nan yon apwentman ICE, mwen ta renmen ke m pi rèd. Si w ke se kliyan nou, ou pral nan ICE, mwen ta renmen pale avè w pou m revize, pou m wè kòman bagay yo ye. But m ta renmen ke w konprann, just paske mwen avoka w sou dosye ou, pa vle di ke imigrasyon pa ka mete lapat sou ou. Just paske w gen yon dosye rezidans ki an kou, pa vle di ke imigrasyon pa ka mete lapat sou ou. Just paske w gen yon dosye azil ki an kou, pa vle di ke ICE p ap mete lapat sou ou. Just paske w gen yon dat tribinal, ou gen yon dosye ki an kou, pa vle di ke ICE p ap mete lapat sou ou. Rezon ki fè y ap mete lapat sou ou, se paske y ap abize pèp la. Se paske y ap abize, se paske yo pa respekte lalwa. Mwen gen yon videyo ke mwen fè an anglè, ke m ap mande sekou pou yo sispann enjistis sa. Li an anglè, se vre. Menm si w pa konprann anglè, pataje videyo a pou lòt moun yo kapab wè l, pou yo kapab tande sa k ap pase, paske gen anpil moun ki pa konnen pwoblèm pèp la nan moman sa, ki pa konnen ki abi ke n ap pran nan moman sa. So, tande videyo a an anglè, pataje li. Sa se yon ti videyo ke mwen fè avèk yon chemiz blan, avèk yon jumper, m kwè vè, ok? Yo di kaka jako, m pa konnen. M pa konnen koulè a. So, lè nou wè ti videyo sa, li an anglè, pataje li nan tout social media, se dekwa pou moun yo ka tande. Paske mwen vle pou yo sispann abize nou. Li pa fè sans ke nou gon dosye an kou pou yo ap arete nou. Li pa fè sans, se pa lalwa, se pa lalwa ke li ye. E si nou rete bouch pe, yo fèk kòmanse kare, kraze nou, krabinen nou. E se sa fè ke mwen menm nou konnen, fò m pale. Depi bagay la pa bon, fò m pale, m ap pale l, men se pou nou ede m. Si nou pa ka pale, m ap pale. Pataje l! Pataje li nan tout social media. Al gade ti videyo sa, pataje li nan tout social media pou yo kapab jwenn. In fact, mwen deja ap chache jounalis, nou ap chache konekte ansanm avèk reprezantan, senatè. Travay la anpil, m pa ka fè l pou kont pa mwen. Men mwen bezwen èd nou. Se sa fè ke nou wè mwen mete yon lòt videyo ankò, kote ke m ap chache anpil jèn, yon gwoup jèn ayisyen ki gen dwa nan lòt peyi, pou yo kapab ede nou avèk yon pwojè ke nou ap travay pou nou wè kòman nou ka ede pèp la nan moman difisil la. Antanke yon avoka, mwen genyen dosye legal ke m ka ede w avè l. Men m pa ka ede yon kliyan avèk yon dosye legal si ke m ap jere dosye rezidans pou kliyan, si li di m jodi an avoka Lana m pa ka manje, si l di m men yo mete m deyò, si l di ke mwen genyen pou mwen gen yon bagay k ap fè m mal, mwen ta renmen al nan doktè, m pa ka al nan doktè, mwen gen yon medikaman ke mwen sipoze pran pou doulè, ke m pa ka pran medikaman an paske m pa gen kòb. Bon, m pa kapab jere dosye rezidans lan san ke m pa gade pou m wè kòman m ka ede avèk sa. Men, mwen menm pou kont pa m, m p ap kapab. So, mwen bezwen èd kominote an pou kapab ede yon kominote ki an detrès. Kominote an detrès, se pa paske yo isi ilegal. Yo an detrès, se paske n ap deal avèk yon gouvèneman ki ap abize pèp la. So ki vle di ke nou chak k ap tande m la a, mwen bezwen wè kòman ke nou kapab ede pèp la k ap sibi anba tèt chaje, anba abi sa. Paske li fè m mal lè ke yon moun gen yon dosye an kou, ICE pran l. Yo pa ta sipoze pran l. Se pa lalwa, men si yo pran l. So, nou gen yon pwojè ke m ap travay ladan li. M pa ka bay tout detay pwojè a, men pwojè sa a se pou nou kapab wè kòman nou ka ede frè ak sè nou yo nan moman sa, avèk lòt bagay sosyal ki kapab ede yo. So, se sa fè mwen bezwen jèn fi, jèn gason ki pale anglè, ki pale kreyòl, e ki nan lòt peyi, paske nou ta renmen bay kèk konpansasyon. Nou menm ki isi Ozetazini ka petèt ede, petèt volontèman, men si ou pa gen papye, m pa kapab peye w, sa pral vle di mwen ap fè moun ki pa gen papye nan peyi an travay san otorizasyon. M p ap ka fè sa. So, se sa fè ke mwen ta renmen itilize kèk gwoup de jèn ki gen dwa Ayiti, Sendomeng, Brezil, Ajantin, kenenpòt kote òdeyò Ozetazini, ki pale anglè, ou ka pale panyòl tou, ki pale kreyòl tou, ebyen ki gen aksè a entènèt, ke ki kapab ede nou nan pwojè a. N ap bezwen w full time, so, ki vle di nou bezwen w pou 40 èdtan, pou kapab ede nou, pou nou wè kòman nou ka gentan mobilize byen vit, pou nou kapab jwenn èd pou pèp la. Men nou bezwen moun yo ka ede, gen yon konpansasyon ki prale avèk li, ok, se sa fè ke si w nan peyi an ou pa gen papye, m p ap ka ede w, ou p ap ka ede nan pwojè sa pou m peye w. Men ou gen dwa di ke m vle fè volontè, ben nou ta renmen, men pou zanmi nou yo ki nan lòt peyi an, li osi ap ede yo tou, paske yo gen dwa Sendomeng epi y ap sibi avèk abi imigrasyon, ke petèt yo gen dwa pa menm ka soti deyò, men si yo kapab rete lakay yo, yo gon computer, epi yo kapab ede frè ak sè nou yo isi Ozetazini, e yo kapab jwenn yon konpansasyon tou, m panse li ede frè ak sè nou yo odeyò peyi an, li ede frè ak sè nou yo isi nan moman sa. E nou bezwen anpil èd, èd pwofesyonèl tou, moun ki gen òganizasyon, paske pèp la an danje. Men yon èd ke mwen bezwen byen vit la, mwen pral fini. Si ke ou menm se yon healthcare professional, se yon doktè, si ke ou menm se yon nurse practitioner ke ou ye, ou gen dwa yon doktè, ou gen dwa yon nurse, ou gen dwa ede nou. Paske gen anpil nan zanmi nou yo nan moman sa, ki gon dosye an kou, ki gen dwa poko genyen kat travay, epi nan moman sa, yo bezwen wè yon doktè, oubyen yo bezwen medikaman ke yo pa kapab. Gen moun ki bezwen gwo medikaman, ki anba gwo doulè, ki pa kapab al pran medikaman paske yo bezwen yon doktè siyen sou li pou yo menm. So, mwen ta renmen ke nou wè kòman nou kapab ede. Mwen ta renmen pou m wè kòman doktè yo kapab ede pèp la nan moman difisil sa. Ankò, se pa la kesyon moun ki isi ilegal, se la kesyon gen moun ki gen dosye, ki an kou, ki pa gen yon kat travay, ke asirans sante yo koupe. So, mwen ta renmen ke pou nou wè kòman nou kapab ede ansanm avèk pwosè sa yo. So, m pa ka fè tout pou kont pa mwen, m bezwen nou menm pou nou fè l. Nou gen anpil nan nou menm ki fè sante mantal, ki petèt yon psychiatrist, ki petèt yon konseye. Nan moman sa tou, pèp la ka itilize, nou ka ede. Paske gen anpil nan moun yo k ap pèdi tèt yo, gen anpil moun ki pa konn sa pou yo fè, yo bezwen èd mantal, ou ka ede. Paske nan moman sa gen anpil bagay ki ap fèt, nou ka fè li pa telefòn. Ou pa bezwen an pèsòn, ou kapab fè li. So, si nou genyen pwofesyonèl ki ka ede avèk sante mantal, ki ka ede avèk sante, ki kapab ede jere tansyon moun yo, ki ka ede petèt fè yon konsiltasyon avèk moun yo, ki ka ede pou avèk medikaman moun yo. E petèt gen dwa gen moun ki ka ede ansanm avèk manje tou. So, gen anpil jan ke nou ka ede pèp la. So, silvouplè, wè kòman nou ka ede. E se sa fè ke m ap travay sou pwojè sa, pou m wè kòman nou kapab ede pèp la, paske gen anpil nan zanmi nou yo, malgre yo gen dosye ki an kou, ki ap pèdi lavi yo avèk yon administrasyon ki brital, yon administrasyon ki ap abize yo. So, wè kòman w ka ede m. Rele nou nan 770 302 1485 pou dosye legal ou. Si ou se youn nan zanmi nou yo ki petèt nan yon peyi odeyò de Ozetazini, ann di si ke ou nan lòt peyi, Brezil, Ayiti, Chili, e ke ou kapab ede, ou pale anglè, ou pale kreyòl, ou gen aksè a entènèt, ou kapab ede avèk pwojè sa, voye rezime ou, voye CV ou, bay nou menm. Mwen gen yon videyo ke mwen fè, ke ki mete email, ki mete email pou voye CV a. Luna, petèt ou te gen dwa mete email ke yo kapab voye CV a pou nou menm, pou nou kapab wè kòman nou ka ede ansanm avèk sa. Si ou isi Ozetazini, ou ka ede, nou kapab osi mete tèt ansanm pou nou wè ke nou kapab ede. Travay la pa travay pa m. Travay la se yon travay pou pèp la. So, toutan nou tout kapab mete tèt nou ansanm pou nou jere pèp la nan moman difisil, nan kriz sa, li ap bon. Epi, se yon tan kriz la ye. Fò l pase kanmenm. Bondye gen pou l pale, Bondye ap pale, e Bondye ap fè gras, menm nan moman difisil lan, Bondye ap fè gras. Pa dekouraje, kontinye fè Bondye konfyans. Si w gen pou kriye, kriye nan pye Letènèl. Si w gen pou rele, rele nan pye Letènèl. Layite ou atè, jene, priye. Bondye tande kri pitit li e l ap delivre kanmenm. L ap delivre pitit li kanmenm. So, si w bezwen nou, rele nou nan 770 302 1485. Ou ka osi voye yon mesaj pou nou nan Messenger. Ekri non w, ekri telefòn ou. Si w rele nou pa jwenn nou, rerele ankò. Oubyen kite yon non ou, kite telefòn ou. Zanmi mwen, se te yon plezi pou mwen jwenn ansanm avèk nou. E de jou an jou, mwen ap kontinye priye Bondye pou nou menm. E nou menm tou priye pou avoka yo. Bagay yo anpil pou avoka yo. Lè w ap deal avèk dosye ou wè k ta sipoze apwouve, ou wè y ap fè abi. So, nou bezwen anpil priyè. Nou bezwen anpil, anpil priyè. E mwen di mèsi a tout zanmi mwen yo, a tout ti granmoun mwen yo ki toujou ap priye, tout ti manmi, ti papi m yo ki toujou ap priye pou mwen menm, k ap priye pou kabinè a. Kontinye priye pou staff lan, paske yo travay arachpye. Kontinye priye pou tout moun, priye pou pèp la. Bagay yo atwòs. Priye pou administrasyon an, pou Bondye di sètase. Bye guys. Pase bon moman. Bye.